nèg yo maten an non men. Sa k pase? Nèg yo pa sot nan lari jodi a. Shit. Hèt, Black Zo! Oh, vakabon! Se ti souflèt. Sa gen? Nèg a moulon la, wi. Kote w sot la? M pa gen kontwòl ou menm. Anba m soti nan zòn bò kay direktè a menm. Sa k gen menm? M tou wè misye ba yon nouvèl ba ou, frè. Direktè a? Wi. Ki nouvèl li ba w? Oh, direktè a ban m nouvèl ba ou. Men sa k pase? Direktè a di m pou m di tout elèv nan kominote a konsa, ane a lekòl la p ap fèt san kachne. Tout elèv a kachne. Paske gen seri de sant djòl yo pran anndan klas la ki bay pwofesè pwoblèm. Menm krè a yo kase. Paske gen sant djòl e sant twalèt pou la tou pi yo bay. Non, yo p ap fè elèv san kachne non. Anba. Enben bouch ti mesye Betty yo k santi. Non, bouch yo, yo pa bon vre. Anpil djòl ki pa bon. Djòl yo santi, yo santi, monchè, pandan w ap pale a frè m, m pa kache di w sa. M pè sant djòl yo. Sant bouch ou frape m vre wi papa. Sant djòl ou frape, a misye frekan. Pandan gajò achte 4 kachne met nan djòl ou. Frekan, sou moun.